gen zen, gen zen. E, m santi gen zen toujou wi, gen zen, gen zen, gen zen. E, m santi gen zen toujou wi, gen zen, gen zen. Toujou wi, gen zen, gen zen, gen zen. E, m santi gen zen toujou wi, gen zen, gen zen, gen zen, gen zen. E, m santi gen zen toujou wi, gen zen, gen zen, gen zen. E, m santi gen zen toujou wi, gen zen, gen zen. Moun yo voye m nan live la map di kisa m te fè w? Kisa w te fè m ki fè m kisa? Kòmsi m tap m tap viv mal avè w kòmsi pou m te bezwen al nan counseling pou m tal bezwen like jan w di l la pou m tal wè terapi. Kite sa pou l al fè zen tou. Ou santi ou santi w tap ou santi w tap byen A kiyès w ap pale la? Avè w. Non non kòman e pa de kesyon ki nan e pa de kesyon kite sa pou l pa fè zen men ou just ou santi ou santi ou tap byen viv. Of course m tap byen viv. Ou pa nou pa tap byen viv? Of course nou tap byen viv men men ou te vin deraye. Deraye nan fè kisa? Ou te konn kenbe m a fanm, ou te konn wè m sou lòt fanm, ou te konn wè fanm ap rele w, Ou te konn wè kisa? Pale non. Ban m youn nan sa yo, si ou te konn jwenn yon bagay m t ap twonpe w, kisa w te jwenn? Mezanmi, gaz. Kite sa pou pa fè zen wi. Non, fè l fè zen, fè l fè zen sou Instagram nan non. Fè l fè zen cheri. Di m, di m youn nan bagay sa yo, èske jan w di m te vin deraye, èske se avèk yon fanm ou te kenbe m oubyen yon fanm te rele w di m ou di vin lakay ou, ou di vin lakay li oubyen ou di te fè tèl bagay? Kisa? Nan ki sans m te deraye? Oh, men, reponn kesyon sa pi pito. Kesyon sa yo pi bèl. Èske w toujou renmen m? Wi, yo t ap pi bèl vre. M p ap janm pa renmen w, paske like, e madanm mwen te ye, e nan ou menm m te wè avni m. So, kòman m ta fè di m pa t renmen w? Si m ta di m pa t renmen w, m pa t janm. Mwen di w konsa, èske w toujou renmen m? M toujou renmen w, e m ap toujou renmen w. Like, premyeman, ou se manman pitit mwen, m gen pitit ansanm avè w, like, m ap toujou, w ap toujou nan vi m, m ap toujou nan vi w. Nou ap toujou wè lòt. Menm si, like, ou ta vin fon chwa demen, sa pap janm janm vin kòmsi fè m kòmsi pou m pral di ok. Manti vòlè, w ap fè jalou. Ok, fè jalou, fè jalou li pa pral itil mwen anyen. Men sa pa vle di, sa pa, sa, pa, di sa. Ou toujou renmen m? Ou di, I can't believe that, Widy. Nou fè yon lòt kesyon pou Widy? Kòman, kiyès k ap sèl mwen ap poze kesyon? Ou renmen w? Renmen w? Oh, wè, moun yo se ou menm yo vle poze kesyon sèlman. Men kòman fè lè moun yo poze kesyon mwen menm, lè m poze yon kesyon tou ou pa ka reponn? Si moun ap poze m kesyon, m poze yon kesyon, fòk ou reponn tou. M pa nan bagay kite sa pou l pa fè zen. M vle l fè zen. Ki kesyon gen pou mwen? Pale non. Mezanmi, mezanmi. Menm ke m konnen kounya nou ti jan bagay, ou konprann? Kati fòk ou reponn permission. E Katy ki konn kilè lap fè ti gason an, m pa konn kilè map fè ti gason an non. Wendy m gon kesyon, èske l pa di w bagay wa? Wi, I mean sa e pou ou wi kesyon an ye. Non, ou mèt reponn. Non, kòman non m mèt reponn nan? Wap reponn, yo poze, yo di kòmè Katy. Kòmè Katy, kòmè Katy, èske, ok, kòmè Katy, èske ou pa janm konn tounen sou desizyon w? Oh, ah, sa mwen tou, ou gentan, ou konn sa Wendy. E pa mwen non k mande w, e mwen, e fanatik yo k mwen bezwen konn. Bon, ou kwè m te di moun yo sa? M te di moun yo m te kanpe divòs la. Enhen, and then? E m te kanpe l. Ok, ou te kanpe divòs la pou te fè kisa? M te kanpe l. M te kanpe l. Ou annik te di ou te kanpe divòs la for no reason? Maybe paske m panse ou te ka chanje. Men divòs la te ka chanje? Malerezman, men malerezman, pa gen ankenn chanjman lakay ou. Widy, dènye kesyon. Dènye. Yon moun ki di èske ou konn fè m voye. Kot kesyon an? E nan kòmantè sa yo li. Kisa kesyon an di? Enben gade kòmantè yo tou. Gade yo. Zen sa yo twòp pou mwen. Hein? Zen sa yo twòp pou ou wi. Si w renmen m ou pa oblije m. Wa sèl. Wood. Ok, so guys, m wè anpil, m wè gon moun ki te di sa. M pral chante ti chante sa, epi Wood, w ap di. Byen lontan, m konnen avè w, like, m abitye, m konnen w, m konn defo w, m konn kalite w, m konn tout sa w ka fè. So, m te wè avèk yon moun konsa pou m te ye, avèk yon moun konsa pou m te marye, yon moun konsa pou m te fè rès vi m. So, sa vle di, so, e konsa m wè l nan sans pa m, nan sans m defini papye sa. Ah, ok, ah, ok, paske m santi, paske ou pa t konprann, ou pa t konprann mo a. Ou pa t konprann mo a. E pa m bon nan sans m defini pa m non. Ou pa tande? Ou pa wè sa moun yo ap di? Paske, ou di lè w di yon moun ou marye avè l pa pitye, se yon moun kòmsi ou te wè l nan nesesite, ou te wè l nan bezwen, oubyen ou te bezwen wè m, ou te wè m bezwen yon nèg, kòmsi ou te marye avè l pa pitye, se nan. E pa m bay definisyon pa, non men sa ka rive chak moun defini pa pitye pa yo yon jan, e m defini pa m nan yon jan, e nan sans sa, nan jan sa m defini pa pitye pa m nan mwen menm. Men kòman m fè m pa wè kòmantè mwen menm? M pa ka, mwen, dènye kòmantè m wè, dènye kòmantè m wè e chache. Gen moun ki di konsa kilè n ap fè yon dezyèm pitit? Kilè n ap fè yon dezyèm pitit? Bay repons, bay repons ou te bay jodi a non.